te fè toujou fè mal. Nou te deplase sot Wanament pou nou te vin Senmak. Se pa rezilta sa nou te ap atann. Men jounen jodi a se li nou jwenn. Nou kwè ke nou pral retounen travay feblès nou a lantrènman pou nou fè yon meyè figi pwochèn jounen. Donk, Packson, m panse jodi a ou se youn nan pyès mètrès ekip Wanament la. Donk, èske ou gentan nan lèz ou nan ekip sa? Paske m konnen ou se premye sezon w ap jwe nan ekip sa, se sa? Wi, premye sezon, ou konnen depi w abitye, w ap, ofiyamezi w ap adapte w a gwoup la. Sa fè 5 jounen ke m gentan ap jwe pou ekip la. M kwè ke de jou an jou m ap aprann yon bagay diferan nan men koyekipye m yo e m ap pote eksperyans mwen nan gwoup la tou. Kijan w wè Packson fizikman? Bon, m ka di w fizikman Packson nan a 70 pousan. Lè w fè 2 zan ke ou pa jwe chanpyona, ke w ap retounen jwe, ou p ap o tòp menm jan ke tout moun te konnen w dan le tan. Men èske w santi w dan lanbyans anndan ekip Wanament la? Donk yon Packson ki pa gen abitid jwe anndan Wanament, nou konnen w pase anndan ekip AS Mibalè, anndan FICA, jodi a w ap jwe nan Wanament. Èske w nan anbyans nan ekip sa? Donk ou retwouve anbyans, le souri menm nan jwèt la. Bon, m ka di si ekip sa gen 7 oubyen 8 an nan premye divizyon, depi yo te fek moute yo te fè apèl mwen, men jounen jodi a ke m ansanm avè yo, m kwè ke respè a toujou la paske se Packson Jean ki fè yon karyè nan ekip FICA, men jounen jodi a la ke m kwè ke avèk tout respè, tout sajès gwoup la avèk respè ke coach la gen pou mwen anndan ekip la, m kwè ke m alèz, m ka di ke m alèz paske si w ap byen gade a nenpòt kèl, nenpòt pozisyon nan teren an yo ban m balon an. Donk èske Packson pral ret anndan ekip Wanament lan pou yon 5 a 4 sezon, alò pou yon 4 a 5 sezon, oudimwens n ap jwe sèlman seri fèmti lan e pou n chèche yon lòt klèb? Bon, an atandan ke nou la, paske nou kwè ke ofiyamezi nou jwenn yon pi bon òf, nou kwè ke nou ka depoze valiz nou yon lòt kote, men pou le moman, objektif la se nou ret fokis pou nou jwe pou Wanament, pou nou bay tout nou menm e tout savwa nou nan gwoup la. Donk, èske coach la estime Packson se jwè ki plis enpòtan pou li kòm demi defansif anndan ekip la, paske nou konnen lè w potko jwe pou ekip la nan premye jounen an, gen Julien ki te konn jwe anndan tèren an kòm demi defansif, jodi a w vini ou pran plas la. Èske coach la retwouve vrè Packson nan, oudimwens èske coach la estime ou fè travay ratise an mye ke Julien? Bon, sa ki vin rive nan foutbòl, se pa antrenè ki ba w plas, se ou menm ki travay antanke pwofesyonèl, ou sipoze travay pou gade ki kalite koyekipye w la gen anplis a ou menm, pou travay pwen fèb ou, pwen fò w, pwen fò w, pou ka ke w bay le meyè de menm pou satisfè koyekipye w la avèk staff teknik ekip la. Donk, Packson ap fè yon mesaj pou tout fanatik Wanament. Bon, sou 6 jounen, jodi a nou fè premye defèt nou. Nou pa ka dekouraje, nou kwè ke nou pral retounen travay. Si w ap byen gade ke ekip la, nan premye mitan nou pa t ap jwe, men nan dezyèm mitan ke nou fè tanpèt ki pè, men akoz ke nou t ap bat dèyè egalizasyon an, men nou pa jwenn li, nou pran yon dezyèm gòl. Nou kwè ke nou pral kontinye travay a lantrènman. Mèsi Packson. Mèsi.